An nou di Bondye mèsi pou sa ke li fè pou nou. Ouvri kè w, ouvri lespri w pou w kapab koute konsèy espirityèl. M pral ba w kèk direktiv pou w pa janm pèdi benediksyon Bondye chak maten. Nimewo 1, Avan ou retire anba dra premye dwat ki pi long nan pye w la, di Bondye mèsi pou gras sa li fè w la. Chak souf se yon benediksyon nan men Bondye. Di, Mèsi Seyè. Mèsi dèske ou fè m gras pou m kapab wè yon lòt jou ankò. Nimewo 2, Lè w ouvri tiyo lakay ou pou w kapab benyen, di, Mèsi Senyè pou dlo a. Di l mèsi dèske li te fè w favè pou w te kapab jwenn lajan pou w te peye bil dlo a. Nimewo 3, Lè w ale nan kizin nan pou w kapab prepare dejene a, di, Mèsi Senyè pou manje a, paske gen moun ki p ap jwenn privilèj pou yo manje pou jounen an. Men Bondye fè w gras, ou jwenn kafe a pou w bwè granm maten, di l mèsi pou sa. Nimewo 4, Lè w ap mete rad sou ou, di, Mèsi Senyè. Di l mèsi dèske w gen rad pwòp pou w kapab mete. Gen rad pwòp, gen rad pou ou mete, se yon benediksyon. Epi gen rad pwòp, se yon benediksyon adisyonèl. Si ou kapab wè, si ou kapab koute, si ou kapab pale oubyen mache, ou doubleman beni. Paske gen anpil moun ki pa kapab fè yonn nan bagay sa yo menm. Epi, si ou gen sante, konsidere l tankou trip benediksyon. Si ou kapab fè tout bagay sa yo, annou rann Bondye rekonesan chak jou. Annou pran yon ti tan pou nou kapab pran konsyans de benediksyon sa yo Bondye vide sou nou chak jou. Lè ou dòmi ou reveye, ou wè tout bagay sa yo, piga ou rete san ke ou pa di Bondye mèsi. Gen anpil toujou mwen te kapab repete, men m pa gen ase paj kaye pou m kapab ekri tout, paske nou jwenn anpil gras nan men Bondye. Silvouplè, pataje benediksyon pa ou yo nan kòmantè yo. M ap byen kontan li kòmantè ou yo. L ap yon benediksyon pou mwen, l ap yon benediksyon pou lòt moun yo tou k ap li kòmantè yo.